Bonjour, bonsoir à tous les internautes, à tous nos super branchés. Un bonjour spécial à Madame Gina Guillet de la Tour et à Monsieur J de la Tour qui nous honorent aujourd'hui de leur présence. Et aujourd'hui, vous avez avec vous Shaneika Joseph, accompagné de Maître Joseph Josué Jules, dit Junior, avec qui on va présenter l'émission, notre émouvante émission, notre belle émission, Lanmou Sik sou bonbon. Yon emisyon ke nou pote pou nou nan okazyon Sen Valanten an, kote ke nou pral resevwa yon trè bèl koup ki pral pale nou de pakou yo, ki pral pote yon pakèt bèl konsèy pou nou. E mwen menm, mwen trè at, kisa w di Junior? Bon, mwen menm mwen deja kontan e m flate tou pou mwen asiste. E sa ap bay posiblite tou pou nou gen aprann tou kèk ti bagay paske moun sa yo se de moun ki viv ansanm, ki deja gen yon fanmi y ap edike e ki pral ban nou de konsèy ki pral ede nou pou nou avanse nou menm tou nan vi pa nou ke nou gen pou nou mennen aprè. E nou di mèsi ankò avèk Shaneika ki fè nou genyen posiblite a pou mwen menm mwen pale de Sen Valanten e nan emisyon sa e ke nou konnen deja Sen Valanten an se yon fèt ke moun yo souvan yo fete l prèske nan menm fason yo fete Nowèl nan peyi nou. E moun yo tèlman gen yon amou fou pou Sen Valanten an. E jan m ap gade a, mwen menm m konn panse, e jan moun yo eksprime yo a, yo genlè plis eksprime e lanmou an plis pou Sen Valanten ke yo eksprime l pou moun yo ap viv ansanm avèk yo a. Paske moun yo pote anpil anpil e atansyon avèk Sen Valanten an. E jodi a nou pa vini pou nou pale de Sen Valanten kòm Sen Valanten, e mwen menm de preferans mwen te vle konprann anndan Sen Valanten an, èske se jou Sen Valanten an menm ki bay nesans avèk lanmou an, oudimwens èske toulèjou ke n ap viv nan yon relasyon e pou nou menm li genyen yon Sen Valanten ladan l? Paske relasyon an pa la sèlman pou 14 fevriye. E aprè 14, èske relasyon an tou kraze? Èske l pa kontinye? Èske l pa la an desanm? Èske l pa la an novanm? E se pou sa mwen menm mwen di, èske Sen Valanten an, èske relasyon an fèt pou Sen Valanten an sèlman? Paske nou wè, moun yo te mèt t ap goumen nan 13, yo fin goumen a 11 è 59, a minwi, yo salye youn lòt kòmsi yo rantre nan Sen Valanten. Sètadi depi se Sen Valanten an ki rive la, bon oke, tout diskisyon, drapo blan moute, yo fè lapè, epi nan 14 sa a 11 è 59, yo pral met fen a Sen Valanten an nan 15 pou yo rantre nan diskisyon yo te genyen avan an. Alò, se pou rezon sa mwen toujou ap poze tèt mwen kesyon, èske nòmalman relasyon yo, yo genyen respè pou dat la? Oudimwens èske yo genyen respè ni pou dat la, ni pou relasyon ke y ap viv la? Alò, m pa konnen kisa w panse de sa. Bon, mwen menm, Junior, depi lè m piti, m te toujou renmen Sen Valanten. M pral di w poukisa, e w ap twouve se yon bagay ki yon ti jan bizè. Lè m te piti, mwen te lekòl lise Marijàn. Alò, mwen te lekòl lise Marijàn, epi mwen sonje pandan m ap fè NS 1, yo te deplase lise Marijàn kote l te ye an, yo t al mete li nan yon lòt lokal. Men nan lokal sa kote y al mete l lan, se Channmas pou m toujou pase pou m ale ladan. Depi 14 fevriye pral rive m toujou kontan. Poukisa? Paske lè m desann bis lan, depi lè m kòmanse rantre bò Triyonf, mwen jwenn yon liy machann k ap vann chokola, k ap vann nounous, k ap vann flè, etsetera. E mwen menm mwen toujou pran leswen pou m mache dousman, pou m gade chak grenn pake, pou m ap gade moun k ap mennen madanm yo, mennaj yo vin achte. Donk pou mwen menm, se yon trè bèl fèt, se yon trè bèl fèt, byenke kèlkefwa nan kontèks ke nou pran l lan, li pa sa ditou, paske moun yo, yo plis fete jou an, oke, yo plis fete jou an ke yo fete lanmou nan tout globalite l, paske jan ke w sot di l lan, se chak jou nou ta sipoze fete lanmou. Nòmalman. Se chak jou nou ta sipoze fete lanmou. Men gen kèk koup, gen kèk moun, se jou sa menm yo fete lanmou yon sèl jou nan ane a. Tandike nou ta dwe fete lanmou 365 jou nan ane a. Ok. Paske nan tout relasyon yo, moun yo, depi moun yo nan kont, lanmou an li bani. Wi. E depi moun yo, yo gon ti bouch ki pa gou, kòmsi menm nan lari, ou gentan santi kèt relasyon sa pa gen vi. Dèfwa menm moun nan w ap viv sou katye a, nan relasyon zanmitay ou, ou wè k ap goumen, k ap chire, k ap goumen an, epi demen si Dye vle ou wè 14 fevriye a rive, ou wè mesye a ale, li al achte chokola, li pote pou fi a, se kòmsi se Bondye ki te desann sou tè tèlman fi a kontan. Alò, m panse sa yo, nou ta sipoze genyen kèk ti bagay ki chanje nan fason ke nou menm nou konprann Sen Valanten an. Lòt bagay, yon ti pwen, m panse sa li gen dwa pa fè w twòp plezi. Medam yo pa janm vle bay mesye yo chokola, se toujou mesye yo ki pou bay medam yo chokola. Alò m ap mande, èske fèt la se sèl pou fi yo li ye, e li pa pou gason yo tou? Bon, mwen te konn yon ti istwa kote ke yo te di m Sen Valanten, se te yon mesye ki te rele Valanten, ki te gen yon pakèt mennaj, etsetera. Donk, lòske li vin mouri, yon bagay konsa, epi yo tou pran jou sa l mouri an, yo rele l Sen Valanten. Donk, m pa konnen, m pa konnen. Men si se konsa, se mesye yo t pou ta resevwa chokola. Men, mwen menm, sa ke mwen kapab di, se ke nou toujou wè, moun yo panse ke Sen Valanten se sèlman fèt mari ansanm avèk madanm. Men non, se fèt lanmou. Se fèt tout moun k ap pataje lanmou. Se fèt de moun ki zanmi, se fèt manman ansanm avèk pitit, wi, se fèt madanm ansanm avèk mari, men se fèt kòlèg, se yon fèt ki anglobe tout sa ki gen rapò ansanm avèk lanmou. Lanmou, lanmou, nòmalman. Ebyen, Junior, m panse ke nou pral genyen posiblite pou nou dekouvri plis bagay, ok, ansanm avèk Madam Gina Guerre de la Tour e Doktè J. de la Tour. Bon, mwen menm, mwen konnen menm jan fan yo enpasyan pou yo tande koup la, se konsa mwen menm tou, mwen enpasyan. Trè enpasyan. Mwen enpasyan pou mwen kapab tande moun sa yo, paske mwen ta renmen konnen kisa yo genyen nan bokal yo pou nou, e sa yo ta renmen pataje avèk zanmi yo, e ke pou gen anpil lòt moun ki vin pran, e ki vin aprann, e nan yon lòt emisyon parèy, e kote nou kapab genyen anpil lòt moun ki t ap swiv emisyon an, ki kapab vin patisipe pou di, bon, mwen t ap swiv emisyon sa a, e m vle pataje osi mwen menm, sa mwen menm mwen te konnen, sa m aprann, e fè emisyon an vin pi bèl chak jou. Ok, mwen salye w ankò yon fwa paske mwen gen ou menm avèk mwen nan jou sa a, e m atann ke aprè emisyon an w ap kapab ban m chokola ou te pote pou mwen an. Mèsi davans. Dakò Junior, nou genyen Madam Gina Guerre de la Tour e Mesye J. de la Tour ki pral pale nou de pakou yo, ki pral di nou kijan yo te rankontre, kiyès ki te fè premye pa, kòman yo t al prezante, kòman yo t al prezante lakay paran yo, ki difikilte yo te rankontre nan relasyon sa a, etsetera. M swete nou pral viv moman sa a e m pwomèt nou ke se ap yon trè bèl moman. Maintenant, le moment est venu pour que nou resevwa madam Gina Guillet de la Tour ki pral fè yon ti pale nou de li menm an swa, epi aprè ki kapab eksplike nou rankont li avèk mari li, nou ka di mari li aktyèlman, yeah, mari li, epi pou nou kapab konnen, epi aprè n ap kapab poze kesyon n ap gen pou n poze yo. Bon, mwen se Gina Guillet de la Tour, mwen se yon enfimyè e mwen gen yon espesyalizasyon nan sante kominotè. Mwen gen anpil lòt bagay ke m fè toujou e aktyèlman mwen gen yon mastè ke m ap fè an sante piblik e n ap fè mastè sa ansanm tou. E mwen genyen konpetans osi nan kominikasyon pou le chanjman de konpòteman e marketing sosyal. E avèk anpil lòt bagay. E m se yon fanm antreprenè. E tou mwen se yon aktivis sosyal. Bon, kòman nou rankontre, e mwen menm avèk Doktè Delatour, e mwen t al travay Bombardopolis. E doktè Delatour li menm li t al fè, e li t ale nan sèvis sosyal. Men mwen jwenn li Bombardopolis e ap fè sèvis sosyal, lè ke mwen menm mwen te vin travay pou yon ONG nan Bombardopolis. Men pratikman nou prèske gen menm laj, e sof ke li menm, li nan lè l t ap fè medsin, mwen menm mwen se enfimyè, mwen tèmine pli to avèk syans enfimyè, epi m gentan ap travay, li menm se nan moman li nan sèvis sosyal, e se lè sa ke n rankontre, e nou fè yon lon pakou ansanm, e jiska jodi a nou genyen, sa fè nou pral gen 16 an de maryaj, e nou genyen 2 timoun, ki se 2 gason. Nou gen yon gran gason e ki gen 15 an pratikman, e nou gen yon lòt ki pral genyen 10 an byento. E gen yon bagay ki enteresan pa rapò avèk 2 timoun yo, se ke gen youn ki fèt nan menm mwa avèk Doktè Delatour, epi gen youn ki fèt menm mwa ansanm avèk mwen. E premye gason an fèt menm mwa avèk papa l, e dezyèm gason an fèt menm mwa avèk mwen. E m panse premye gason an sitou, lè pou m fè l, se te pratikman nan dat anivèsè mwen, e ki se 16 fevriye, e n te planifye pou sa te rive. E mwen ansent vrèman, e mwen akouche yon jou aprè anivèsè Doktè Delatour. Doktè Delatour fèt 2 novanm, mwen akouche, pa mwen akouche, mwen te fè sezaryèn, te fè seksyon sezaryèn le 3 novanm. Epi, bon, se akouchman lè di sa, se paske m gon bagay m ta pral di pa rapò a sa. E lè m sonje lè m fè sezaryèn nan, epi doktè Delatour di, si l te konnen sezaryèn mwen t ap fè, oke, paske pitit mwen te an pozisyon sefalik. Donk, pa t gen previzyon pou m te fè seksyon sezaryèn nan. Donk, panse m t ap ka akouche, se paske timoun nan, pa rapò a mòfoloji papa l, sitou tèt li, epi timoun nan te gen pwa, m pa sonje a konbyen kilo ke m te fè l, men li te gen, li fèt avèk plis ke pwa ke l te dwe fè, donk sa vin fè ke m pa t ka akouche, malgre l te an pozisyon sefalik, men nou te oblije fè seksyon sezaryèn, e m tande doktè Delatour di si l te konnen ke se sezaryèn mwen t ap fè le 3 novanm, li t ap tou fè fè sezaryèn nan le 2 novanm pou l te ka tou fete anivèsè l ansanm. E pratikman yo toujou fete anivèsè yo ansanm. Se nou kòmanse fèt la 2 novanm, minwi, nou tou antre nan lòt anivèsè la. Donk se pratikman konsa ke nou rankontre e nou toujou bat pou nou jwenn yon antant sou tout sa ki gen k ap diskite anndan fanmiy lan epi pou n kapab avanse. Alò, si m byen konprann, madam lan gentan di tout bagay yo. Men, alò sa ke m ap raple m, se ke an 2007, lè m al fè sèvis sosyal nan Bombardopolis, mwen te kòmanse epi vè 2008, se a se moman la ke Gina te vin fè sèvis sosyal Bombardopolis tou. Epi etan done ke mwen te lib nan moman an, donk, bon, an bon flannè, m abòde li, epi o bou de anpil konvèsasyon, donk nou fini pa antann nou ke nou ansanm. E mwen kwè ke dikou m te pase, m kite Bombardopolis jiska 2010. Dayè premye pitit gason nou ki se Carl, se Bombardopolis m kwè ke anivèsè sa te pran l, se Bombardopolis ke nou te fè, nou te dakò fè konsepsyon sa. Answit, li vin rive ke nou oblije rantre Pòtoprens pou dè rezon pwofesyonèl. Lè n vin rantre, donk nou kontinye lavi Pòtoprens jiskaske an 2015 nou vin gen yon dezyèm gason, se sa k fè nou gen 2 gason. E jodi an la gen youn ki pral genyen 15 an e lòt la pral genyen 10 an. Donk mwen kwè ke se se tout yon pakou kote ke ou konnen ke toujou ka genyen mezantant, men li enpòtan ke a chak fwa ou eseye twouve yon kòman yon fason pou ke sa rezoud. M sonje m t ap parenn yon maryaj, epi m t ap pale ak fiyèl mwen, gason an, pou m te di l youn nan sekrè ki genyen, se ke si w ta sispèk dam nan an kòlè, ou menm fè yon ti jan ale cool pou lè w an kòlè tou, pou l ka eseye gade dans quelle mesure li ka kalme, paske si tou de moun yo an kòlè, ap genyen anpil difikilte e a ce moment là, gen de bagay ki ka pase ke nou pa t swete. Donk se sa k fè pandan anviwon 15 an, byento 16 an sa a, e nou p ap janm di ke se san difikilte ke nou rive la a, paske toujours est-il ke genyen de sa nou ka rele kòm mezantant, men ki pa rive nan yon nivo tou pou ta di ke sa ta ka mete nou dozado. M panse nou plis antann nou ke nou gen mezantant. Men ti mezantant ki ka konn genyen yo, se konsa nou planifye e nou toujou chèche fason pou ke nou rezoud yo. E lòt kòmantè ke mwen kapab genyen pa rapò a konsepsyon de timoun yo, si w ap gade gen youn ki fèt e lè nan prèske lè anivèsè m e lòt la fèt, sa ke l pa di, l pa di tou ke se jeneralman, alò m ap fè yon djòlè tou, ke m toujou se mwen k pwograme yo, li pa t di sa. E se petèt nan jou ki vini yo m di, a, nou pral fè tèl bagay wi la. Donk se à ce moment là ke nou toujou dakò, byen si, ke la nou pral fè yon timoun. E pou tout tan nou pa pwograme sa tou, nou pa gen lòt timoun. M panse ke sa se yon fòmil ki vreman mennen nou jodi an la a sa k nou genyen kòm planifikasyon. Donk, m panse dikou, se ekstrèmman enteresan ke, alò leson ke m panse ke tout moun dwe tire nan sa, se ke si w ap viv an koup, chèche plis kote w antann ou yo, mete yo devan pou ke mezantant yo, yo ka pa reprezante twòp e lè w rive sou yo pou w ka jwenn yon fòmil pou ke w rezoud yo. E si w rive rezoud sa, m panse ke gen anpil fwa bagay yo ka ale trè lwen e k ap gen tout moun ka pwofite e tou sa k ap bon pou fwaye yo, sa k ap bon pou fanmi yo, sa k ap bon pou timoun yo, pèmèt ke yo viv nan yon anbyans bokou pli kalm. E kote ke yo gen de paran ki akonpanye yo, e m panse ke se ekstrèmman enpòtan nan lavi. Nou remake ke pandan Madam Gina Guillet de la Tour avèk Mesye J de la Tour ap pale de pakou yo, nou remake ke yo ba nou yon pakèt konsèy, menm si ke yo fè sa san yo pa menm rann kont. Premye konsèy ke mwen menm mwen tire, se ke menm si w marye, ok, menm si w marye, menm si w an koup ansanm avèk madanm ou, ou sipoze toujou planifye. Ou pa sipoze janm fè timoun agoch adwat pandan ke ou di ok, se paske m marye, m gen dwa pou m fè timoun jan m vle. Ok. Sa se premyè leson ke mwen tire. E dezyèm leson, Mesye de la Tour li menm, li tou ban nou yon teknik, ok, kijan pou nou jere difikilte nou genyen ansanm avèk madanm nou. Kijan pou nou plis kontan ke nou fache. E la mentnan nou pral tande Madam de la Tour ki pral fè ti rakonte nou kijan yo viv Sen Valanten nan koup yo. Bon, e Sen Valanten an li menm se yon egzèsis chak jou li ye pou nou menm. E nou kapab wè menm fason ke nou menm nou rankontre a, e se yon bagay vrèman espektakilè, se pa t yon bagay ki te planifye, e se yon rankont pwofesyonèl, epi ki, paske ki kote w ka rankontre yon moun nan vi w, se nan yon kominote ke w ye. Swa li se yon kominote pwofesyonèl, swa se yon sèk relijye, oubyen se yon sèk sosyal, eksetera. Kèlkeswa sa li ye a, se paske se yon kote ki gen moun, se paske w ap fwote a moun ki fè w kapab rankontre yon lòt moun. E pa rapò a menm e rankont nou, se jis yon bagay ki fèt konsa ke nou menm nou pa t menm atann. E menm lè nou pral marye ankò, lè n ap marye, e sa se, sètèn fwa, jèn yo, yo menm yo konn bezwen yon pakèt bagay pou yo fè, pou yo di bon, yo pral marye, yo bezwen sa, yo bezwen sa, yo bezwen sa. Maryaj la se yon planifikasyon e ou dwe genyen e mwayen pou viv, ou pwograme. Ou gen dwa pa gen anpil kòb, ok, men omwen ou genyen des sources oubyen yon source de revenu. Donk ou pa ka leve Bondye ou pral marye an tèt cho, ou pa gen okenn source de revenu, ou pa gen anyen ditou. E nou menm, nou chak, pandan Doktè Delatour te Bobardopolis, epi li al fè sèvis sosyal, li tou ap travay. Epi m sonje yon lè l di m konsa, li di bon, m ap travay, w ap travay. E nou te pratikman nan djòb yo ki pa t mal. Epi li di, bon poukisa n pa tou marye? E desizyon maryaj la, li di m se yon premye fwa. E ou konnen, bon, mwen menm, m te genyen yon kalkil ke m te fè tou. Lè m jèn, lè m te pli jèn, oubyen lè m te selibatè, m pa t moun ki pote tèt mwen konsa, kòmsi pou m di m gen foli maryaj, m bezwen maryaj, se pa t menm yon pwojè ke l te ye, e kòmsi rapid. Paske m fini inivèsite, premye diplòm mwen a 22 zan. Epi m tou ap travay. Donk, m te toujou di, bon, sa fè lontan, 22 zan m sou kont paran m, kounye a la m vrèman pral ka travay pou m fè kòb mwen, pou m ap manje kòb mwen. Donk, m poko pral marye. M ap tann. Epi, m pa t, se pa t kòmsi yon bagay m t ap prese kouri fè, e sesi, m te gentan gen 3 zan ap travay pratikman prèske, epi lè sa a, bon, lè l di sa, li di se yon premye fwa. Epi m pa bay sa a twòp enpòtans. Epi apre sa, l di se yon dezyèm fwa, m di, o, genlè l serye nan pwojè a. Epi m di, bon, apre sa m di, ou serye nan pwojè a? Li di wi. Li di, bon, poukisa m t ap pede di sa e plizyè fwa? Epi m di, eben, ann al marye. Epi m sonje lè nou pral marye, e mwen te rele papa m, mwen di l sa, paske manman m te gentan mouri, epi papa m di, lè sa m te gen grand sè m ki t apèn fin marye, papa m di, m apèn sot fè maryaj la, epi kounye a w ap di m ou pral marye la, e lè sa, e a kèlke mwa, 2 a 3 mwa, m pa konnen si se paske tou e Jil konnen ke m e sè m nan sot marye, m bann se foli sa ki te nan tèt li, a chak fwa l di, oh ann marye, ann marye, ann marye. Epi kounye a la, epi lè papa m di sa, m di non, m di papa, m pa di w marye m, mwen di w mwen pral marye. E m panse papa m sonje sa jiskaprezan, paske lè sa, on avait nos propres moyens. Sa vle di se te planifye, nou te gen mwayen, nou te nan bon djòb nou, eksetera. Nou te kapab marye tèt nou pou kont nou. E papa m di, ebyen, kòm ou di m ou pral marye, e se pa marye ou di m marye, se byen oke. Epi papa m te dakò, epi e maryaj la te fèt trè senp. E paske lè sa a, ann di ke, e se pou m ka rive nan Sen Valanten an k fè m ap fè tout sa yo wi. Lè sa a, se pou m di nou ke, e lò yon medsen, yon enfimyè de tranp nou ki deja genyen yon ekip e n ap travay dè kote, ou gen dè kòlèg de travay eksetera, ou di w pral marye, Donk, ou pral depanse pou marye paske fò envite tout moun, paske pratikman ann Ayiti fò ta envite tout moun sa yo. Epi nou te fè yon kalkil, nou di bon, nou p ap depanse kòb sa. Epi n ale, nou, lè sa nou te Bobardopolis toujou, nou antre Pòtoprens, nou de a, n pa di pèsòn anyen. Epi a fanmi nou sèlman, m sonje maryaj la te ka gen anviwon 30 moun. Nou antre kò nou, epi nou fè tout planifikasyon nou. Nan lakou lakay nou menm, nou fè bèl dekò, bèl bagay, epi nou marye. Epi jodi a la nou pral gen 16 an, epi avèk 2 timoun. E nou planifye tout bagay yo, menm pa rapò avèk fè timoun yo. Tankou m sonje lè m pral fè sante kominotè, paske lè n marye, lè m potko fè sante kominotè, m potko fè espesyalizasyon ditou, m te yon enfimyè, e yon senp enfimyè. Epi m di bon, m fè premye pitit mwen. Epi apre sa m di konsa bon, e nou planifye, m pral fè sante kominotè. Epi apre m ap ansent, m ap jwenn yon premye travay sou sante kominotè la. 3 mwa travay la, paske m pa ka antre nan travay la ansent. Epi sou twazyèm mwa pwobasyon an, epi m ap ansent, epi E dòk la fè sa, hein. E sèl sa m ka felisite l anpil, paske li konn choute. Depi l di w l ap choute, l ap choute epi tou gòl. E a chak fwa, de chout yo, se de chout li planifye, planifye chout yo, pi tou gòl, pa gen erè, epi pase, e sa ki pase ankò, se ke nan lè m ansent, sa vle di ou ka kontwole, si w ap kontwole a rekilon mwa ou ansent lan, e 3 mwa aprè yo, l ap pral ba w dat pwobab dakouchman w. Lè m ansent nan dat li, nan dat anivèsè l, m ap akouche nan dat anivèsè pa m, nan mwa anivèsè pa m. Lè m ansent pou dat anivèsè pa m, m ap akouche nan dat anivèsè pa l. E se sa ki vin ban nou e de timoun yo nan jan ke nou fè yo a. Hein? Premye aprè, men dezyèm nan se premye a. Alò, premye sa w di an, li tonbe byen, men lòt la ou te bezwen vè me jen pou w ka byen sonje. Wi, e egzakteman. Donk sa vle di sa vin bay, se sa ki vin bay dat yo konsa, sa vle di se de bagay ki byen planifye. Epi dezyèm timoun nan m pa ban nou, fin ban nou istwa pou m ka fini avèk kesyon Sen Valanten an. Mwen ansent egzakteman 3 mwa pwobasyon, paske mwen jwenn premye djòb spesyalis sante kominotè mwen dènye jou staj mwen kòm spesyalis sante kominotè. Dènye jou mwen jwenn djòb la. Epi m pral ansent vrèman jan m te pwograme l la, jan m te planifye l la, sou 3 mwa pwobasyon nan djòb la, epi e mwen ansent, epi kèlke mwa aprè mwen di ke m pral an konje matènite. Donk sa vle di se de bagay ke nou planifye. Pou m di nou ke e pou nou menm nan koup pa nou an, Sen Valanten an, e li se tou lè jou ke nou viv li, se an fonksyon de ki konpòteman ke n ap afiche yonn anvè lòt, e kisa ke n ap ofri bay timoun yo an tèm damou, ok, se sa ke nou viv. Paske genyen de koup, moun nan kapab genyen pwoblèm tout ane a, epi Sen Valanten an rive 14 fevriye, lè sa ap ofri flè, l gen dwa, e moun nan viktim de dagresyon nan 13, epi nan 14 yo ofri flè, epi fini. Sa ke m kapab di nan sa, se yon egzèsis ki pou fèt chak jou, e on koup menm se konpoze pou n konpoze. Paske nou chak soti nan yon fanmi diferan. E nou gen edikasyon nou, chak moun resevwa edikasyon yo. On lè m marye, m kwè m ta pral gen 26 an oubyen m te gen 26 an. E mwen kwè dòk la te gen 27 an 6 mwa, pou l sonje. Epi, Imajine w m fè 26 an oubyen prèske 26 an m ap viv san m pa t konnen w. Donk, ou pa ka, lè m vini an, ou vle tout sa w vle an tèm de konpòteman se li menm pou m afiche. Non, li pa konsa. Paske m fè 26 an m ap viv avèk paran m, e nan sans pa mwen, nan avèk edikasyon familyal ke m resevwa. Donk, ou pa ka vle kòmsi pou w antre m nan bwat ou a pandan 26 an. Menm jan li menm tou, a 27 an 6 mwa ke l fè ke m pa t ap viv ansanm avè l, e nou vin konnen trè ta, e kèlke zane avan ke n marye. Donk sa vle di nou, m pa ka vle pou m pran l pou m foure l nan bwat mwen an, pou l fè tout sa ke m vle, se jan m vle l lan, se konsa pou l pase, alòske li genyen yon liy ke l t ap swiv, li gen edikasyon ke l resevwa, li gen de konpòteman ke l te genyen. Donk se yon kesyon de konpoze. Nou fòme yon koup, n ap konpoze ansanm epi pou n kapab ale pi lwen ansanm. Paske jodi an la, e on moun ou kite relasyon sa jodi an la pou tèl pwoblèm, lè w rive w pral jwenn yon lòt, sa vle di ou gen dwa fè vou ap fè relasyon. Donk la m pa pale nan sans de vyolans, moun k ap sibi vyolans, nou pa la ditou. Sa se yon lòt bagay. Sa se yon lòt sijè apa ke l ye. Men nan ka ke yon moun ke ou kapab viv avè l nan relasyon an, relasyon ap byen mache, kote ke nou yonn konprann lòt, e timoun yo, yo menm yo, nou gentan konsevwa ansanm, nou gen timoun ansanm, nou planifye tout bagay nou ansanm, nou gon kantite bagay ke n fè ansanm, nou gen kay ansanm, nou gen byen ansanm, nou gen biznis ansanm, epi timoun yo tou yo. Fò gade lavi timoun sa yo aprè kisa sa pral vle di a chak desizyon ke w pral gen pou pran. E se sa k fè kòmsi nou dwe viv Sen Valanten an chak jou e viv lanmou an chak jou, viv konpozisyon an menm chak jou, viv planifikasyon yo chak jou, epi n ap wè ke egzèsis maryaj lan li p ap difisil jan yon moun konprann nan. Se pa bezwen yon moun pou sou anpriz ou, men bezwen yon moun pou viv, oke, pou tan ke w ap pase sou tè a, ou bezwen yon moun ki akonpanye w nan pwojè w yo, ki konprann pwojè w yo, e se sa ke depi lè w ap chwazi, tou chwazi yon moun ki konprann pwojè w yo, ki nan menm liy avè w, ki konprann, e pou m fini, pou m di ke, tankou mwen menm ki se yon enfimyè, m te konn fè, m te konn travay nan sal avan, tankou lè m pral fè, lè m pral fè gad, m pral nan fè nwit. Si li menm li pa t yon medsen ki konprann kisa nwit lan ye, nou te ka gen pwoblèm nan fwaye nou. Menm jan li menm lè l pral fè gad tou, oke, li, nou te kapab gen pwoblèm, nou pa konprann, madanm ni gen dwa pa t ka konprann e sa, eksetera. M pa di yon enfimyè sa yon medsen, yon medsen sa yon medsen, yon enfimyè sa yon enfimye, non se pa sa m di. Men toujou chwazi moun ki konprann pwofesyon w lan, ki konprann sa w ap egzèse, apre sa pou w pa al plenyen, pou w al di bon e ke ou pa ka egzèse pwofesyon, moun nan kenbe w nan, men fò w te deja fè analiz sa yo byen avan. Donk ann viv lanmou an chak jou, oke, nan konpòteman nou, nan tout sa ke n ap fè. Ofèt, li difisil pou m ajoute kèlke choz aprè tout rale sa ke Gina sot fè sou kestyon Sen Valanten an. Donk, m ap jis rezime ke Sen Valanten an se yon bagay ke w viv chak jou e ke se konpreyansyon yo, se jan w pral jere, jan w pral fè fas ak difikilte de koup yo, se sa w pral pataje kòm amou, kòm afeksyon tou lè jou, e se yo ki Sen Valanten an. Li 14 fevriye a, se sèlman yon dat pou ke tout moun make sa, men Sen Valanten an se yon vi chak jou ke l ye. Mèsi. M panse jan madam Gina pale a, li pa bay posiblite pou nou poze mesye Delatour okenn kesyon, menm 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 nan sa ki gen rapò avèk Sen Valanten, paske yo toujou di, manman m konn di nou ke si lakay ou pa vann ou, deyò p ap achte w. Paske sa madam Gina ap di a la, se kòmsi m santi ou pa bezwen di anyen ankò, ou santi anndan fanmi an gen yon vi antre moun yo, gen yon konvivyalite kòmsi ki pa ale madanm avèk mesye, se de zanmi ki ansanm, ki ap viv lavi kòmsi yo mete yo, yo antann yo pou yo viv byen. Men mwen gen yon grenn bagay ki te atire atansyon m talè a lè mesye Delatour t ap pale an, li te di ke an bon flannè, li te di an bon flannè, sa se yon bagay m te bezwen poze kesyon an sou li paske m konnen lojikman medam yo toujou difisil, sitou nan syans ke madanm ou etidye a, yo toujou difisil kòmsi lè yo ap viv pou apwoche yo byen rapid e jan w di an bon flannè a, m ta renmen w ban nou yon ti bagay tou piti, menm si l pa anpil men tou piti pou ta di nou flannè a kòmsi, kòman w konprann ou, èske madanm ou toujou di w wi se an bon flannè w te pran l ou menm? Paske m panse nan laj li a, li te gen anpil lòt jèn jan ki ta, ki ta. Ofèt, m panse ke li dakò sa, paske, alò, gon, petèt gon yon limyè ke nou pa fè sou sa, nou rankontre de fason fòtuit se vre, men gon zanmi kanmenm ki te konekte nou. M ap salye Elmaniz la, paske se te moun ke l t ap vin ranplase a, epi ki t ap travay nan zòn nan, men ki te gon abitid de travay ak mwen kòm kolaboratris. Epi, alò nou pa t ap travay pou menm enstitisyon nan, men se de pwojè ki te gen, se de patenè ke yo te ye. Epi lè l prale, li di, a, moun k ap ranplase m nan, m ap prezante w li. Donk, sa vle di te gentan gen yon prezantasyon. E etan done ke nou tou de, se pa t moun zòn nan nou te ye, e donk sa vle di li te fasil pou ke nou de a, nou te rankontre osi souvan kòm moun k ap sosyalize ansanm. Donk, li pa t twò difisil pou m te di l sa m panse. Donk, te gen yon fason ke m ka di sa, e sa k fè m di l an bon flannè. Ok. Ok, mwen menm, kesyon pa m pou Madam Gina, se kisa ki te atire w an premye lakay Doktè Delatour? Bon, Bon, sa se yon kesyon e ke m ap reponn li de fason jeneral. Mwen, m se yon moun ki, mwen renmen gason ki rid travayè. E mwen renmen gason konn li tou. Mwen renmen gason ki eklere, ok, epi ki klas. Nou wè jan de jan dòk la abiye, ou konprann? Sa vle di, depi m jèn, mwen te genyen kritè mwen, kritè de seleksyon m an tèm de dòm. Ok? Donk sa vle di, sa yo se premye bagay, paske mwen m ap chèche yon tèt byen fèt. M ap chèche yon moun ki kab akonpanye m nan pwojè m yo, paske m se yon moun depi lontan m toujou gen anpil pwojè. M ap chèche yon moun ki konprann kote m vle ale an tou. Paske nan lavi, se sa yo pou al chèche. Paske lanmou an, kisa li ye? Lanmou an se, li konstwi. Ou kapab gen yon kout foud, ok, ou rankontre yon moun pap, epi ou santi ke tout bagay mache de fason emosyonèl ok tout bagay mache de fason emosyonèl rapid vit epi wap wap avanse men li mande yon konstriksyon tou ok se kisa ki wap konstwi ki kote ou prale avèk moun sa paske se sa yo ki pral fè ke aprè nou di bon yon erè n te fè nou pat panse nou tap rive la. E men ti dam nan ansent, m pa t pare, m pa t bagay, eksetera. E se sa ki pral mennen anpil bagay, e kote nou pral fè des avortements, nou planifye, ok, e nou, moun nan ka menm mouri menm, e gen moun yo ki konn rive retire timoun yo nan movèz kondisyon, tou sa. Tout sa yo fò nou reflechi chak aksyon ke nou menm ke n ap poze. Donk pou nou pa fè de bagay epi aprè sa pou n al regrèt yo tou sa. Paske fòk nou enfòme tou sou sa k ap pase ok. Kòman moun fè pitit. Paske nou si n ap pale de sa la, n ap pale de lanmou, n ap pale de koup ok. Nou ka fè yon ouvèti tou sur le sexe. Yo fè sèks pou 2 rezon pou pi piti. Ou fè sèks pou plezi oubyen ou fè sèks pou konsevwa. Swa pou fè timoun, ok? Donk, ou gen dwa, si se plezi ke w ap pran, ou planifye. Gade mwen menm avèk mari m nou gen 2 timoun. E 2 timoun sa, m gen yon timoun ki pral gen 10 an la an fevriye a la, 23 fevriye. Donk timoun sa ke m gen ki pral gen 10 an, m pa ansent, ni m pa, se pa paske m ansent, m pa akouche, non! M pa janm ansent depi lè. Donk c'est une planification. Donk pou m di w ke e nenpòt moun ke w pral rankontre, paske le mariage c'est un voyage. Se vwayaje w pral vwayaje dans le temps, dans l'avenir. Ou pa ka leve, vwayaj pa fèt san planifye. Kèlkeswa vwayaj ke w pral fè a, te mèt se vakans ke w prale, te mèt se e nenpòt sa w pral regle, se yon vwayaj e pwofesyonèl, c'est une planification. Donk se menm jan pou maryaj la, se yon vwayaj dans le temps, dans l'avenir, donk fò w planifye l a moun ke w pral fè vwayaj sa, èske moun sa prè pou l fè vwayaj sa? Èske w ka antre ladan? Se paske w wè e zanmi w marye, ou wè fanmi w marye, tout sè w marye, tout frè w marye, epi w di konsa, mwen menm fò m marye. Nenpòt moun ou jwenn nan lari a, w kenbe l fò w marye. Paske w te gen yon èks, èks la marye, ou di bon, ou pral fè l wè w marye, ou gen bag. Ok? Donk sa yo, e maryaj pa fèt ak emosyon, li kapab toujou pase ak emosyon, ou fè yon kout chans, li bon. Men li mande yon planifikasyon, kòm ou wè ou nan moun sa, e m ap di w ke mwen te retwouve m nan Doktè Delatour, mwen te retwouve m nan e non sèlman pwofesyonèlman, ok, pwofesyonèlman, teknikman, sosyalman epi nan fason de panse osi. Nou konnen kijan fanmi ayisyen ye, kijan paran ayisyen ye. Nou menm ki se timoun, byen ke w te di m ou te gen 26 an lè w te renmen ansanm avèk mesye Delatour, men nou toujou gen yon ti difikilte pou n al di paran nou sa, nou toujou yon ti jan krent paske an reyalite nou pa alèz ansanm avèk paran nou vre. M ta renmen konnen se ki jan ou te di paran w, ou te prezante paran w Doktè Delatour? Bon, sa se yon kesyon e m panse ki enteresant anpil, paske toujou gen difikilte lè w gen yon relasyon sitou pou fi. Gason li pa difisil. Okontrè, paran yo, yo di yo e ti kòk yo genyen. Gason li pa difisil, okontrè yo alèz. Men pou fi, e m kab di difikilte a menm jan li ye prèske nan tout fanmi, lakay mwen se konsa tou. E men papa m sèlman li te genyen yon kondisyon avè nou. Li di w ke se lè ke l ap dakò ke w nan e ou gen menaj, jan n di an, se lè w nan inivèsite. E mwen te non sèlman m te gentan fini e inivèsite, m te gentan ap travay, donk sa vle di m te gentan two kalifye menm pou kritè papa m yo. Donk sa vle di m pa t gen twòp twòp difikilte, sof ke sa m pral di la papa m pral tande l e jodi a, lè e pou m al pale papa m de relasyon an, m pa ka di papa m ke m gentan renmen avèk doktè Delatour. Papa m pral sezi. E paske papa m li menm, se li ki pral fè renmen an. Kòmsi se li ki pral fè bagay la, ke li pral poze sele, dènye mo a, e li k ap di l. Men m te gentan di wi deja. Ok, papa m ap konn sa jodi an. Epi, lè m di l, lè m di l, wi, m gon moun m ap fè vin kote w, bagay sa yo, ki ta renmen pale avè w, bagay. Epi se lè sa, e li konnen se li k pral fè renmen an. Epi doktè Delatour kote, men papa m gon defo. Si w ap mande l pou yon pitit fi l, w ap vin lakay li, Pòdepè. Ou prale, w al chita lakay li pou w pale ansanm avèk li. Lè w fin pale avè l, epi kounye a, e, men avan pou l resevwa w, fòk li fè rechèch sou fanmi w. Lè m te voye, e, li fè m voye tout enfòmasyon pou li, e, bay enfòmasyon doktè Delatour ba li, eksetera, non manman, non papa, ki zòn li soti, tout bagay nèt. Apre sa, l di l ap rele m, l ap ban m repons. Epi apre sa, li ban m repons, li ban m tout, ab jeneyalojik Gilles. Li di m tout bagay nèt, li jwenn tout enfòmasyon, li di m mèt avanse, ok, fanmi sa kòrèk, ou ka avanse avèk yo, bagay sa. Epi, e, byen ke m te gentan di wi, men, epi, lè sa, kounye a, dezyèm etap lan, apre w fin fè sa, se voye l kote l. Kounye a, pou w al kote l, ou pa la non. E pa m se yon nèg ki entimidan, anpil bab blanch, linèt li nan zye li, konprann li gon jan l ap gade w, l ap ba w presyon. Epi, donk l al kote l. Epi twazyèm etap la, se paran l kounye a pou l mennen. Kounye a pou, lè l di paran l pou mennen an, jan moun yo konn ap di, se pa fiyansaj pou bay dat maryaj non, se pa konsa, paske li di li pou yon timoun pou l ba, fò paran l vin devan w. Men avan pou rive kote l, mwen nan yon fanmiy de 6 anfan, mwen se kadèt, e fòk ou pase kote grand sè m nan avan, epi ou pase kote mari grand sè m nan. Paske depi ou gentan, paske grand sè m nan te gentan marye, e fò l al kote l avan. Kounye a pou l fin, fò yo dakò, epi yo di l moun sa kòrèk, aprè l fin fè tout ankèt li wi, kounye a la fò pase etap sa, epi, e, donk la te pase tout etap sa yo, epi aprè sa l mennen manman l, di manman l, se pou manman l vin lakay li vin kote l. Epi vrèman, manman l te fè sa vrèman. Epi lè sa m sonje, lè manman l vin kote papa m, m pa konnen li te nan yon reyinyon, paske e, nan peryòd sa, m kwè papa m te mè, li te okipe anpil, epi li te nan yon reyinyon, li soti nan yon reyinyon. Podyab madanm nan vini depi konbyen tan? Nenpòt dezèdtan l chita la, l ap tann. Epi m ap rele papa m, papa m di, pa ban m presyon. Se li ki bezwen, se pou l tann mwen. Dayè m pa gen timoun gate m ap vann, m pa gen machandiz m prese m ap lage. Li bezwen, l ap tann. M pa konn si se espre l fè oubyen si te reyinyon an te pran tan vre, li vini nenpòt dezèdtan aprè. Epi madanm nan chita la vre, e ap tann, epi vrèman, lè l vini, li pale avèk li, epi se lè sa yo dakò, li di, bon, konnya, li konnen paran w, ou ka vini, ou ka vin chita, ou ka vin pale. Malgre sa, m te gentan, m di w, m te gentan ap travay, m te gentan gen prèske nenpòt 2 zan ap travay, 3 zan menm, ap travay, e menm plis, wi, ap travay. Donk sa vle di, m pa t vrèman, epi nou pa t pran anpil tan tou. E aprè prezantasyon an, m pa t pran anpil tan tou pou m te fè prezantasyon an, e mwen pa t pran anpil tan tou pou n te marye tou. Nou pa fè anpil tan renmen. M ap mande si nou te fè 1 an menm. M pa kwè sa. Nou te plis zanmi avan. Nou te zanmi, nou te kòlèg de travay, paske aprè sèvis sosyal li te tou vin ap travay, nou te nan menm pwojè, pa nan menm òganizasyon, e nou t ap travay nan yon pwojè VIH, nou te nan menm pwojè an, men nou chak te t ap travay pou òganizasyon, epi nou te zanmi avan, nou te kòlèg de travay, aprè nou zanmi, epi lè renmen an fèt, li pa t, nou pa menm pran 1 an, epi maryaj la fèt. Aprè rankont papa m avèk manman l, epi se konsa, jan m di nou an, dòk la di konsa, ann marye. Nou gen lajan, nou gen tout bagay, nou marye. Epi nou marye konsa, byen, byen fasil. E bon, m di, si m t son moun ki te gen pwojè marye bonè, e gen lè l te gen dwa te difisil pou mwen. Paske m wè, m ap swiv anpil medam yo, lè moun nan gen foli marye konsa, l ap gen fè, l ap fè relasyon nan tèt cho, pete kouri, epi boup, bagay yo mal pase. Mwen, m pa t vrèman gen pwojè pou m te marye to, paske m te vle pou m travay, pou m jwi kòb mwen, e m te fè sa pandan apeprè 3 zan, ke m travay, mwen manje kòb mwen pou kont mwen, san m pa nan planifikasyon familyal, ou konprann? Ok, san m pa nan bidjè fanmi, e m travay, epi m jere tout sa m gen pou m jere, epi m fè kò m bèl, m jwi kòb mwen pandan yon peryòd, e menm lè nou fin marye tou, m pa ansent touswit. Nou di fò n jwi maryaj nou, fò nou, vwala, e m kwè pratikman prèske 1 an aprè, aprè 12 janvye, epi n dakò ansent. Se sa. Ok, ok. Paske paran ayisyen toujou konsa, sitou papa yo. E mwen menm gen papa m ki te di m, m ap renmen lè m gen 18 an. Epi pandan m gen 18 an, m di papa m m gen 18 an kounya wi, li di ou poko fin lekòl, paske m ta fini lekòl a 19 an. Epi lè m fini lekòl, m di m fini lekòl kounya, li di al nan fakilte. Epi kounya lè m ale nan fakilte, li di tann w ap travay. Donk paran ayisyen, sitou papa yo, yo pa janm fin dakò vre ke w ale. Non men se pratikman yon bagay ki te bon, paske lè l lage w konsa, e pa bliye, menm lè w tande sa w tande, fi an menm, depi fi a se ou menm k ap ansent, se ou ki pral eksetera, ou gen dwa ansent, ou pa ka kontinye lekòl, ti nèg la li menm li kontinye lekòl. E sa k fè li yo plis pridan avèk paran tifi yo, e yo plis pridan ak tifi yo, e m panse s on bon, men pa m li menm li te klè, li di w inivèsite. Ou konprann? Inivèsite pou tann, apre sa tout sa w ka fè, li p ap rekonèt, ou pa bezwen parèt devan l avè l menm paske li p ap konnen l, li pa konnen l. Nou remèsye chak grenn entènot nou yo, nou remèsye chak grenn Super Branche paske nou te pran le tan e le swen pou nou te gade bèl emisyon sa. Nou remèsye Madam Gina Guerre de la Tour, nou remèsye Mesye J. De la Tour paske m p ap ban nou manti, nan ti tan sa ke m fè an mwen aprann yon pakèt bagay e mwen konnen tou nou menm tou nou aprann yon pakèt bagay. E wi m pral pran ti poul sou koup sa pou mwen menm pou m ka fonde koup pa m tou. Kisa w panse Junior? Bon, mwen menm mwen remèsye dabò mesye de la Tour paske ou konnen an bon gentleman mwen oblije felisite gason parèy mwen an. Alò mwen remèsye mesye de la Tour pou fason ke li menm li fè madanm ni jodi a. E nou kapab remake madanm nan pa bay mesye a chans pou l pale paske li ap viv. Li ap viv de moman kòmsi ki mete l alèz. Menm nan difikilte yo, li alèz. Menm nan difikilte yo, li alèz paske li rete konfyan ke avèk moun li genyen ki akonpanye l la, li kapab simonte difikilte yo. Alò sa fè cho o kè e mwen kontan, mwen te apresye prezans yo e mwen santi m flate ankò e pou mwen tande pawòl sa yo e ki ap ede nou menm kòm jèn k ap vini pou nou kapab mennen yon relasyon e demen si Dye ve pou nou kapab genyen de lòt moun tou ki kapab di de nou menm ke yo kontan e yo te aksepte tande nou e pran nou kòm konseye tou nan relasyon pa yo pou yo kapab avanse. Alò mwen di yo mèsi e paske yo te deja reponn avèk apèl nou an e kreye posiblite pou yo te kapab la e nou panse se pap yon dènyè fwa ke nou menm avè yo ap kwaze e ap genyen plis de tan yon lòt jou ankò pou yo kapab pote konsèy avèk sosyete a e sitou ke pa bliye se 2 medsen nou genyen anfas nou e ke yo genyen yon lòt emisyon kanmenm e yo dwe nou yon lòt emisyon sou la sante pou nou kapab pataje avèk sosyete a. Mèsi mesye dam e mwen te kontan avèk nou e mèsi a ou menm tou. Mèsi Junior, mèsi a nou tout. Mwen konnen menm jan ansanm avèk mwen nou pa ta swete emisyon sa gentan fini, men malerezman nou rive nan fen nou e n ap di nou babay a la pwochèn. Babay.